Ann gade ansanm yon ti bout nan diskou Andrew Cuomo apre defèt li nan eleksyon majistra yo nan New York City anfas Zohran Mamdani. Apre n fin gade l, nou pral aprann de ti prensip de baz ann anglè. Ann gade ansanm. Because our city is the greatest city in the world, and we will unite for New York City because we love New York City. Ok, New York City. Mo nou pral baze sou li plis la se city. Gen de ti règ ki pase la. First, in English, when T is between two vowel sounds, it is pronounced as a soft D. An anglè, depi T nan mitan de son vwayèl, li pwononse tankou yon ti D trè lejèman. Men fòk ou rasire w ke silab ki gen T sa se pa li menm ki resevwa stress la. Kisa ki stress la? An anglè, depi w gen yon mo ki gen plis ke yon silab, sa vle di ki gen 2, 3, 4, 5 silab e plis menm, fòk omwen gen youn nan silab sa yo ke w pwononse pi fò. Se sa nou rele stress. Kòmsi se li menm ki pran pi gwo frap la. Pa egzanp, nan mo sa a, li gen de silab. Gon ti prensip ki di when you have a two syllable word which is a noun or an adjective, generally, the first syllable is stressed. Ti prensip la di, a chak fwa w gen yon mo de silab ann anglè, depi l se yon non oubyen li se yon adjektif, jeneralman se premye silab la ki stressed. Pa egzanp, nan mo sa yo ou gentan konnen se sou premye silab la w ap moute. Men sa m vle fè pase dabò se ti T a k ap tounen yon ti D. Se sa k fè w di nan mo sa yo ou di Betty, letter, Peter, water. Ou wè tout T sa yo tounen yon ti D paske yo nan mitan de son vwayèl epi stress la tonbe sou premye silab la. Donk ou gentan konnen la ou pral di D nan mo sa. Men dezyèm sa m vle pase se pwononsyasyon I a nan premye silab la. Ou wè ke li pa di city, men li di city. Paske I sa piske li stressed. Jan m renmen di l nan videyo m yo, an anglè, I pa pwononse menm jan avèk i fransè ke nou konnen an. La, ou pa di city, men ou tande l di city. Se menm bagay la pou petty, nitty. Gritty. Gon ti ekspresyon moun yo renmen itilize anpil an anglè ki se Let's get back to the nitty gritty. Pa egzanp, nou t ap fè yon bagay la, epi mwen kite l, m al fè yon lòt bagay, m al pale de yon lòt sijè, epi w di m, Yo man, let's get back to the nitty gritty or let's get back to business. Ann tounen sou sijè prensipal la. Donk nou pa di city, men nou di city. Ann nou retande. Because our city is the greatest city in the world, and we will unite for New York City because we love New York City. Alright, this is city, petty. Ok? Epi tou, nou gen flat T sa, sa vle di T ki pwononse tankou ti D sa, lòske T a, li nan mitan yon R avèk yon vwayèl. Men rasire nou ke T sa, stress sa li pa tonbe sou silab ki genyen l lan. Se sa k fè nan mo sa yo, nou di party, dirty, 30, etc. Men, si stress la li tonbe sou silab ki gen T a, ou p ap ka pwononse l avèk ti flap T a. Pa egzanp, si w ta gade mo sa, yon mo ki trè komen, stress la tonbe sou dezyèm silab la. Donk li tonbe sou silab ki gen T avèk I an. Donk T I sa ou p ap ka di certificate. Non, w ap di certificate. Certificate. W ap wè I sa l pwononse E, alòske dezyèm I an, piske li unstressed, li pwononse kòm yon schwa sound, ou di f. Certificate. Alòske mo sa, stress la li tonbe sou premye silab la, lè sa T sa li ka vini an flap T. W ap di certified. Certified. M ka di, for example, I am a certified interpreter. Ok? I am a certified interpreter. Se menm bagay la pou vèb sa, Stress la al tonbe sou dezyèm silab la, donk ou pa di party, men ou di participate, participate. Poutan non an li menm, stress la pral tonbe sou avan dènye silab la, paske gen yon ti prensip ann anglè ki di lòske ou gen yon mo ki tèmine pa yon sifiks tion oubyen ic, avan dènye silab la se li menm k ap stress. Pa egzanp, si w gen artistic, ou di artistic. Menm jan an tou, lè w gen participation, avan dènye silab la, se li k ap stress. Men mo sa a gen de stress ladan. Li gen yon premye stress ki fò, ki tonbe sou p, men li gen yon dezyèm stress ki pli fèb ki tonbe, ki rete sou menm t an. Se sa k fè w di participation. Participation. Mezanmi bagay yo anpil, si n ta kòmanse fè videyo, twòp pawòl. Alright everybody, thank you for watching. Kounye a nou pral pran yon mo nan tout mo nou wè jodi an pou nou fè ti fraz pou mwen nan kòmantè a. Nou ka pran nenpòt mo, nou ka pran plizyè, oubyen nou ka chwazi nenpòt lòt mo, fè yon ti kòmantè pou nou ka pratike ansanm. Mèsi, n ap kwaze nan pwochen videyo a, se te Reginald Remarais. Bye!.